Alò nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou. Piske nou se sèvitè Bondye, antanke sèvitè Laye Graciis, Bondye konnen nou. E Bondye rekonèt e kiyès nou ye. Paske jounen jodi a, si n ap viv, se paske Bondye konnen nou egziste. Se konsa sa te ye pou nou. Donk, nou pase yon tan de mwa kouche la, ap soufri. E donk, nou te fè yon aksidan ki te terib, ki te 10, madi ki te 10 me 2022. Donk, aksidan sa, se yon aksidan pou ke nou pa t gen lavi. Men gras a Dye, Bondye te prezève lavi nou. Wè, sa se aparèy la ki nan pye nou la. Donk, nou di Bondye mèsi. Antouka, nou va temwanye grandè Bondye. Nou va di ki kote Bondye te pran nou. E si se pa ta gras li, e nou pa t ap ka viv jounen jodi a. Donk, nou espere ke Bondye va fè odela de sa ke e nou ye, paske se gras a li. Donk nou di mèsi, nou di Bondye mèsi pou sa. Antouka, n ap toujou fè Bondye konfyans. Donk se konsa sa te ye pou nou. Kote nou kouche la, se atè a nou kouche. Ok. Atè a nou kouche. Ebyen donk, nou di Bondye mèsi. Ok, dakò, bye.